Zanmi nou yo, kòman nou ye? Nou salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou pase jis pou nou kapab fè yon ti videyo, jis pou nou kapab montre nou kòman nou menm nou kapab anrejistre yon kont sou sit anbasad Meksik an Ayiti e pou nou kapab pran randevou nou menm pèsonèl san nou pa ta bezwen yon moun fè sa pou nou. Avan tou, nou swete nou byenveni sou chanèl la e nou mande nou kapab abòne pou pataje videyo nou yo afen ke chanèl la kapab rive pi lwen e nou tout ansanm nou kapab rete enfòme, konekte avèk tout enfòmasyon k ap itil. Pa bliye, tout moun ki te gen pou te depoze nan OIM yo, Bondye fè jodi lendi ki te premye jiyè 2024 la, tout moun sa yo te byen depoze. E ou menm ki gen pou al depoze zanmi m, chèche prepare w, aranje dokiman w, itinerè vwayaj ou, kazye jidisyè w, ekstrè dachiv ou, e pou w kapab depoze nan pwochen jou k ap vini an. Paske depi se moun ki te gen randevou nan mwad mas la, yo tout gen pou yo depoze nan mwad jiyè sa. Mwad mas, mwad avril, mwad me a, tout moun sa yo ki te gen randevou, ki se randevou ki te konfime, moun sa yo, yo menm yo gen pou yo depoze nan mwad jiyè a. Ou menm ki konnen randevou la te konfime nan OIM, ou mèt prepare w afen ke pou w kapab ale depoze, paske moun ki te al depoze premye jiyè yo, tout moun sa yo, gras a Dye, yo depoze an byen. Alò, zanmi m, nou sou sit anbasad Meksik an Ayiti a, e aktyèlman la, de opsyon sa yo ke ba w, espanyòl oubyen fransè. W ap klike sou fransè. Klike sou fransè, epi ou kapab jwenn opsyon fransè. Lè w fin klike sou fransè, w ap antre la, nou wè vandredi ki te 28 jen an, yo te bay randevou, yo te bay 30 minit randevou pou moun ki te gen deja gen kont yo e ki te bezwen viza Meksik, moun sa yo menm yo te pran randevou. W ap klike sou sit sa. Kote w wè yo make sit, ay, w ap klike sou li. Ok. La li deja ba w opsyon. Sa se yon kont ke mwen te deja kreye. E m ap antre sou li jis pou nou kapab wè. M ap antre sou li jis pou nou kapab wè. Ok. Ok. La, se fason ou kapab mande w fò w kapab klike sou kondisyon sa, kondisyon jeneral pou asèpte tèm yo, w ap klike sou li, epi w ap demare. Lè w demare, y ap ba ou opsyon sa yo pou kapab antre kaptach la pou yo wè si se pa wobo ke ou ye. An, si w wè w pa byen wè lèt yo, ou kapab klike sou sa epi l ap ba w lèt la pi klè. Si w wè w manke byen wè lèt yo, w ap klike sou sa epi l ap ba w lèt la pi klè. Ok. La, lèt, dapre m kapab wè, lèt la byen klè la. Li montre m 9 T 7 1 Y. La, lè w fin antre yo, kaptaj la, epi w ap asèpte. Lè w fin asèpte, wè, egzakteman. Wè, li deja moute anndan kont mwen te kreye a. Wè, li deja moute andedan kont mwen te kreye a. Alò, ou menm ki pa t ankò kreye yon kont, ou menm ki pa t ankò kreye yon kont, m pral montre w kòman ou menm w ap pou kreye l. Men sa se kont mwen te deja kreye sou li a. Kounye a kont sa, lè w rive, l ap montre w sistèm nan konsa, My Consulado. La, sa se pou non moun mwen te prepare kont lan. Epi, lè w fin rive sou kont lan ou te gentan kreye a, w ap vin, l ap parèt konsa, epi w ap klike sou planifye. L ap klike sou planifye. Men sa yo di w dabò. Yo di w, si la oficina no se despliega en el catálogo de oficina es porque actualmente no tiene disponibilidad. Si w klike sou biwo a, ou wè li pa moute, se ke pa genyen randevou. Ok, la, peyi a se Ayiti. Ok. Se Ayiti. Pòtoprens. Epi la w ap vini pou jwenn biwo. Si w jwenn biwo a, wè, yo mete aucun bureau n'a été trouvé. Se di ke pa genyen randevou disponib pou Pòtoprens. Si te gen randevou disponib, lè w klike sou seleksyone a la, ou t ap jwenn Pòtoprens lan moute, ou t ap klike sou li epi te gen randevou. Men piske pa gen randevou, li make aucun bureau n'a été trouvé. Se di ke Pòtoprens lan pa gen biwo ki disponib pou w kapab pran randevou la. Sa vle di, la, ou ou kapab, si te gen yon t ap pran devwa la, ou t ap klike sou kontinye. Ou wè kisa yo di w? Fòk ou seleksyone. Depi ou seleksyone sa, se di ke Pòtoprens lan pa moute, se ke pa gen randevou. Enben, kisa w ap fè? W ap tounen. Sa se pou moun ki te genyen, ki gentan kreye yon kont. Men ou menm ki poko kreye yon kont, kisa w ap fè? N ap retounen ansanm avè w pou n al montre w kòman ou menm ou kapab kreye yon kont pèsonèl ou. Kòman ou kapab kreye. Lè w fin kreye kont lan, se konsa l ap ba ou. Men lè w poko kreye kont lan, n ap antre pou n kapab montre w kòman ou menm pou kreye. Ok, se sou menm sit sa w ap klike. E lè w fin klike sou li, lè w fin klike sou li, l ap ba ou sa kounye a la. M ap montre l pou w kapab wè. La w ap make crear un kont. W ap kreye. La l ap vin mande w tout done pou w kreye kont lan pèsonèl. W ap klike sou seleksyone. Lè w fin klike seleksyone, w ap antre sou konsila, oficina konsila. Lè w fin antre sou oficina konsila, yo mande w ki peyi ou ye. La w ap klike sou Ayiti. W ap klike sou Ayiti. Peyi ou ye a. Peyi ou ye a, w ap klike sou li. Ok, la men Ayiti, ou pral klike sou Ayiti. Si w se Ayiti. Si w se Sendomeng tou, w ap klike sou Sendomeng. Piske se sou pou Ayiti m ap fè, kounye a Pòtoprens, w ap klike sou Pòtoprens. W ap retounen la. Y ap mande w pou klike sou seleksyone ki biwo nan Pòtoprens. Ki peyi ou fèt? Ayiti. W ap chèche Ayiti pou klike sou Ayiti. Ok. Klike sou Ayiti. Ok, men Ayiti, ou klike sou Ayiti. Lè w fini, w ap avanse la, y ap mande w nasyonalite ou se ayisyen. Haitiana, nasyonalite ou. La yo mande w non ou, ou kapab mete nenpòt non, mwen m ap mete yon non konsa paske se pa yon vrè kont m ap kreye, m ap jis montre nou kòman pou kapab kreye. La m ap mete yon lòt non, paske se pa yon vrè kont m ap kreye. La se dezyèm non nan, depi ou fin mete non avèk prenon ou, ou pa nan kesyon tèt chaje. Sa se pou moun ki gen 3 non. Moun ki gen 3 non, nou plis wè moun jwenn moun sa yo isi Brezil. Epi, men moun ki gen 2 sèlman non, prenon an, ou pa bezwen mete lòt non. La w ap chwazi, w ap chwazi ki aryè kòd peyi. Sa se nimewo telefòn. Ok. Sa se nimewo telefòn. Ok, w ap chwazi. Chwazi aryè kòd la. Fè yon ti moute l pi byen. Fè yon ti moute l, ok. Ok, la w ap chwazi aryè kòd. Ok, w ap chwazi aryè kòd ki peyi. Ke m ale la. Vini la pou kapab jwenn peyi kote ou ye a. Se Ayiti. Ok, telefòn nan, ou kapab mete nenpòt telefòn. Ou kapab mete nenpòt telefòn. Ki se telefòn peyi Dayiti. Ou gen dwa mete nenpòt telefòn nan, w ap mete nimewo telefòn ou lè w ap kreye kont lan. Mete nimewo telefòn ou. W ap chwazi ki peyi, aryè kòd la. Ok, w ap chwazi Ayiti, kote w ap chache Ayiti, w ap jwenn li la. Ayiti, ok. La w ap klike sou Ayiti. W ap mete nimewo telefòn ou. Ok. La, w ap kreye, depi w fin kreye email la, la, m ap chanje email sa, m ap mete yon lòt. M ap mete yon lòt email, oubyen m ap kite l, paske se pa yon vrè kont m ap kreye. M ap kite l. Ok, se jis m kapab montre nou. La w ap kreye yon modpas. Ki se, w ap kreye yon modpas, JJ 2024. 2024, epi w ap met ti pwen sa yo. Lè w fin la, w ap konfime li. JJ 2024. Ok. Ou kapab mete yon lòt email. M ap mete yon lòt email paske email sa a, se email m gentan sèvi avè l deja. Sou sistèm nan, gen dwa pa aksepte. M ap mete yon lòt email. Jis pou m kapab montre nou kòman ou menm menm ou kapab kreye kont lan san ke ou pa bezwen yon ajans fè sa pou ou, yon moun fè sa pou ou, paske moun nan p ap fè sa pou ou gratis, l ap mande w kòb pou l kapab fè sa pou ou. Men ou menm, ou kapab fè sa. M ap mete yon lòt email ki se, m ap mete yon lòt email. Gen de ti bagay nou menm menm nou kapab fè, nou p ap bezwen yon moun fè l pou nou. Depi nou kapab fè l, paske moun nan p ap fè l pou nou gratis. Men ou menm depi ou kapab fè l, se yon kòb ou pral peye moun nan, men ou k ap rete nan men w. Èske ou konprann? Ayè nou menm sou chanèl Info Voyage TV, nou la pou nou ede w san patipri, pou nou pa nan kesyon sere w kras, nou la pou nou ede w nan tout fason nou kapab ede w. Nou dakò? Ebyen se konsa n ap antre email ou. W ap antre email ou. W ap antre email ou, se 71 771, ok. @gmail.com, @gmail. .com, ok. La w ap konfime modpas ou la. Choisir mot de passe, ou kapab chwazi nenpòt mot de passe. Ouzayes. Ouzayes, ok. Actualizar. Ok. Ok, ja ou deja fin chwazi mot de passe ou. Kounye a w ap kreye, w ap avanse. W ap kreye kont lan, w ap kreye, w ap klike sou anrejistre. Ok. La, ou kapab pase pou yo pa wè si ou se wobo. Yo mande fò w antre kaptaj sa. Se sa pou fè yo wè ou pa wobo. Ok, w ap antre kaptaj la. W ap antre kaptaj la. W ap antre kaptaj ou. Ok. W ap antre kaptaj ou, w ap klike sou sa. Ok. Alò, w prale sou rejistre. Si w wè yo pa ta ba w antre sou rejistre a, se kòmsi w ap voye w sou kaptaj la ankò pou yo kapab wè si èske nimewo a li reyèl. E H R R 2 3. Tout tan w wè ou poko aksepte kaptaj la, w ap kapab refè l ankò. Ok. Mande w pou kapab. Antre. La w ap ale sou email la. Lè w fin fè sa, w ap ale sou email la, w ap wè ke si w pa gen email ki moute pou konfime. W ap moute pou wè èske w pa gen email ki moute sou konfimasyon email ou. Ok, yo la yo deja voye yon email pou mwen. Yo deja voye yon email. Yo deja voye email la. La, m ap montre w kote ke yo voye email la. Pral nèk e klike sou email la, epi w ap antre la sou Gmail. M pral wè èske email la, kite m wè ki email li te voye. Ok. La yo mande pou konfime email. Malerezman telefòn mwen, email ke m te antre a, se sou telefòn mwen ye, pa sou laptop mwen. Men lè w fin antre email la, ou fin konfime li, l ap ba ou li konsa. L ap ba ou randevou a konsa. L ap ba ou sistèm nan konsa avèk non moun nan ou te moute sou li a. Alò, se konsa ou menm menm ou kapab kreye yon kont. Ou kapab kreye yon kont ou. Pou kont ou, san w pa bezwen pyès moun. Lè w fin mete email ke ou anrejistre a, ou pral konfime email la. Lè w fin konfime email la, l ap vin moute konsa. Alò, se nan fason sa ou menm, lè ou vle pran randevou ou menm menm, ou kapab kreye kont ou sou sistèm nan epi ou kapab pran randevou san pwoblèm. Alò, se sa nou te vin montre w zanmi m, e nou mande w kapab rete konekte avèk nou sou chanèl pa w la, sou chanèl Info Voyage TV, pou tout enfòmasyon. Nou la pou nou kapab ede ou e pou nou kapab avanse ansanm. Ke Bondye kapab beni w. Nou va rewè ankò a la pwochèn nan yon lòt videyo. Nou mande w kapab pataje videyo nou yo, abòne avèk chanèl la. Nou va rewè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw, ke Bondye beni w, a la pwochèn.